Bondye beni w frè m ansanm avèk sè m an Kris. Byenveni sou chanèl sa ankò yon lòt fwa. Ebyen, jodi 2 novanm lan m ap pataje ansanm avèk ou mesaj ke Bondye te ban mwen depi 2020 sou eleksyon sa ki pwal pase. Anpil nan nou kretyen e ki ayisyen, e m ta renmen nou konprann sa k ap fèt lan, e ke eleksyon se yon bagay ki trè espirityèl ke li ye. E sa fè lontan depi, sa fè plizyè fwa m eseye fè videyo sa deja. Ebyen, enmi an, li pa vle non. Li pa vle pou m ta pataje enfòmasyon sa ansanm avèk nou. Donk, jodi an, m kontinye ap eseye toujou. Bon, gon moman m fè vwa, menm vwa, tout vwa gate nèt. Donk, m ap eseye, m kontinye ap eseye ankò. Donk, touswit, m ap pataje ansanm avèk nou. Ebyen, an 2019, desanm 2019, mwen fè yon revelasyon kote mwen wè non Obama ekri an grand manchèt nan syèl lan. E trè, trè, trè grand, ekri nan tout syèl lan, Obama. Donk, sa vle di ke Bondye montre m ke se yon moun k ap jwe yon wòl trè enpòtan nan la fen dè tan. E ke misye te prezidan deja, m te di kòman fè non l ekri, m konnen se te ane eleksyon ke nou ta pral antre paske m te fè rèv lan an desanm 2019. E m t ap mande kòman fè non misye ekri an grand manchèt paske m konnen ane 2020 se te ane eleksyon ke li te ye. Ebyen, m pa t konprann, m pa konprann pou ki rezon, men petèt m panse misye li gen yon wòl nan tan sa yo la ke li pral jwe e ki p ap dous pou nou menm lè kretyen, si legliz ankò la, si legliz de Kris ankò la, ke m konnen legliz de Kris pa gen randevou avèk le jugement de Dieu sur la terre. E an 2020, an 2020, m te fè plizyè revelasyon, men m ap pataje avèk nou revelasyon ki te plis make m yo. De revelasyon ki te make m sou eleksyon an anpil. Se te premye revelasyon an, mwen, m ta pral vote, e m te fè rèv sa 2 jou aprè eleksyon, m te fè revelasyon sa. Mwen wè tout kote m pase pou m vote, ebyen, m pa t ka jwenn kote pou m te kapab vote. Tout kote m ale pou m vote, m pa ka jwenn kote pou m vote. Epi finalman, lè m mande polis yo, m wè polis yo gentan fèmen tout plas kote pou moun vote, ebyen, finalman, m di yo ki bò nou pral fèmen pou m kapab kouri al vote anvan nou fèmen l. Epi yo dirije m nan yon plas, se te nan New Hampshire. Pou moun k ap viv Ozetazini ka konprann state New Hampshire. E se yon eta ke li ye nan Ozetazini an. Epi mwen wè m kouri ale New Hampshire, epi m jwenn yon biwo la ki potko fèmen, epi m gentan antre, m al vote. Men pa kont, lè mwen rive anndan, gen yon bagay ki pa atire atansyon m, se ke mwen wè tout anndan, tout anndan te tou de ble. Pa t gen kote pou te, pa t gen kote ditou. M wè kòmsi se an poud, se avèk poud koulè ou ta sipoze pou, e si w se pati wouj lan, ou vote a poud wouj, si se pati ble an, ou vote a poud ble. Men pa kont, se poud ble sèlman ki te genyen, pa t gen poud wouj. Se poud ble a sèlman ki te genyen ki disponib. Epi m di, han, so sa vle di menm lè on moun ou ta vle vote pou poud wouj, donk pa gen kote, pa gen poud wouj lan, pa gen opsyon sa ditou. Donk tout moun oblije vote pou poud ble an. E mwen menm lè m te fè revelasyon an, lè m te leve, mwen te panse, e èske se vot lan, m di bon, e demokrat vòlò, vòlè vot nan men pati wouj lan. E donk, gon magouy ki fèt. Men, se kounye a m vin konprann, se revelasyon m te fè l, se te pou ane sa mwen te fè l, se te pou dènye eleksyon sa ke mwen te fè li. Sa k fè mwen di sa, se paske mwen te fè yon revelasyon an desanm 2020, e kote ke mwen te wè Bondye te pran m an espri, epi mwen wè mwen kanpe m ap obsève yon, m pa sonje kòman yo di sa an kreyòl, men kote lè prezidan yo konn ap pale, yo reyini tout moun yo. Epi mwen wè yon kanpay, vwala, yon kanpay, epi mwen wè misye kanpe, mesye Trump kanpe nan yon foul, epi li te kanpe dèyè yon dèyè pulpit, kòman yo konn di sa, dèyè yon chè. Li kanpe l ap fè yon diskou, epi atravè tout diskou lan, gen yon mo m ap pede tande repetitivman, ki se lapè. Epi m wè l ap di lapè an, men m wè se pa yon vrè pè, se yon pè k ap agase moun pou kapab fè lagè. Epi m wè tout moun yo, ye, yo kontan, moun yo kontan, yo bat bravo chak fwa Yo kontan, yo kontan, epi y ap bat bravo. E m sonje m wè gen nan moun yo ki te gen manchèt nan men yo tou. Epi, vwa Bondye di m, epi m ap gade, m t ap obsève, pandan tout speech lan, pandan tout diskou lan, e m te santi prezans Bondye te kanpe dèyè do m. Epi m tande vwa Bondye di m konsa, se konsa sa pral fini, se konsa sa dwe fini. Epi menm kote l di m se konsa sa dwe fini an, epi menm kote an, mwen wè gon pakèt dezas. Gon pakèt bagay ki pral pase, anpil moun pral mouri. Mwen se kòmsi legliz anlve. Gon pakèt bagay ki pral fèt nan moman sa a ke li fèt lan. Gon pakèt bagay ki pral rive. E menm kote an, mwen reveye. E m pa t konprann, m te panse se te yon dènye diskou misye te gen pou l te fè. E paske lè m te leve, m te pataje revelasyon an nan yon gwoup ke mwen genyen, se pa Ayisyen yo ye, se etranje. Epi vwala ke gon sèvant ki te fè egzakteman menm rèv lan kèlke zane de sela, e m pa t konnen. Menm kote an, l di m konsa, Mitty, m pral montre w yon bagay. Epi dabitid lè l fè revelasyon l, li toujou desine yo, epi l te desine, l montre m paj kote l te desine rèv mwen fin fè a, egzakteman sa mwen wè an, se li ke li te montre m. Se li ke li te montre m. E mwen pa t konprann revelasyon, m panse se te yon bagay ki t ap pase an 2020 oubyen an 2021, oubyen, men, e kounye a m fin konprann revelasyon an, se pou kounye a ke li ye. M ap entèprete l selon entèlijans pa m, pa selon entèlijans, pa selon Lespri de Dye. M ap, pou n pa di pi devan ke mwen te di, Bondye te di, ok, sa se pa Bondye ki di m, sa se mwen menm avèk entèlijans pa m ki obsève epi ki fè remak lan ke Mesye Trump p ap prezidan. Li p ap pase. E non sèlman li p ap pase, se paske y ap fè l pa pase l. Misye t ap genyen, wi, misye te ka genyen, men y ap pran l, y ap vin pa bay pèsòn moun opsyon, misye p ap pase. E piske misye pa pase, pral gen anpil dezòd. Pral kòmanse gen anpil dezòd. E atravè dezòd yo, se lè sa misye pral rasanble moun li yo pou l kapab fè diskou pou l mete lapè, men nan dòmi an m te wè misye t ap pale lapè, se vre, men se te yon fo pè, se pa t sa l vle vre. Nan li menm, ou konn wè lè yon moun di konsa, mèsi wi, mèsi bokou pou tout sa w fè yo, men sa vle di moun nan di w mèsi, bon, se pa yon mèsi tout bon vre, se yon mèsi ki gen yon repwòch ladan l. Ebyen, se yon lapè konsa, se yon lapè ki gen yon aras ladan l, ki gen yon agas ladan l, ki pral mete plis lagè toujou. E se la nan menm revelasyon sa, m te pataje revelasyon an, men m pa t mansyone l pou de rezon de sekirite, pou de rezon pèsonèl. Ebyen, m kwè nan moman sa, se nan menm moman sa yo, misye gen pou l mouri. Se nan menm moman sa yo, mwen te wè, ni mwen menm, ni sèvant lan, nou te wè li, ke y ap keyi misye. Nou wè yo fè plizyè atanta sou li deja pou yo tiye l, yo pa ta rive tiye l, ebyen y ap tiye l. E lanmò sa ki pral mennen plis pwoblèm toujou, ki pral koz gwo gè ki pral fèt. Pral gen gwo gè, pral gen anpil dezas, anpil moun k ap viv Ozetazini pral mande ba yo tounen lakay yo pito, yo pito tounen nan ensekirite lakay yo, men nou p ap kapab tounen. Si legliz pa anlve e ke nou nan moman difisil sa yo, moman yo pral vrèman difisil. E paske anpil moun pral mouri. Nou ka pa konprann sa lagè sivil vle di, men nan gè sivil kote vwazen pral tiye vwazen parèy yo, p ap gen lafanmi, p ap gen lazanmi, ok? Tout moun se yonn pral tiye lòt. E m te wè gè sivil deja nan plizyè lòt revelasyon. E se lè m vin mete yo together, m vin konprann tan sa ke n ap antre an. Dayè tou, nou wè nan Apokalipsis, nou wè cheval blan ki reprezante lantekris, le cheval nwa ki reprezante la famine, Cheval wouj ki reprezante lamò e cheval, eskize mwen, ki reprezante lagè, epi cheval pal lan ki reprezante lamò. Donk, ane sa nan antre olenpik, yo antre l avèk yon cheval nwa ki reprezante lafamin. E nou konnen kòman, nou wè kòman, ki sa k ap pase deja avèk kesyon de manje nan Ozetazini. Jan nou wè manje an kantite, pa gen sifizamman de manje aktyèlman, anpil moun gen dwa pa rann yo kont de sa, men anpil resous gentan pa gen resous ankò, se dènye ti rès resous lan ke n ap itilize aktyèlman. E tout bagay gentan fini. E n ap rete konsa yon bon jou, n ap dòmi, n ap leve, n ap tande, n ap wè tout makèt vid, tout bagay vid, p ap gen dlo, p ap gen manje, p ap gen anyen ditou pou nou sèvi. Donk, moun pral kòmanse, nou pral konn sa k rele zenglendo Ozetazini, paske moun pral antre lakay moun pou yo vòlè, vòlè manje, pou yo tiye moun. E ou ka gen kòb nan men w p ap ka achte, paske moun yo, e nou wè Schwab, li te gentan di deja 2025, anvan 2025 lan antre, fò 6 bilyon, nan 7 bilyon moun ki gen sou latè, fò 6 bilyon mouri. E yo gen yon ajanda nan men yo 2030, yon ajanda 2030. Anpil nan nou panse ke se Ayiti k ap bon. Anpil nan nou panse Ozetazini ap vin pi bon. Ayiti p ap vin pi bon, Ozetazini pa gen anyen k ap vin pi bon. Se ajanda lantekris kounye an k ap aktive. Men anvan lantekris monte, legliz gen pou l anlve. Legliz de Kris gen pou l anlve. Anvan antekris la parèt. Lantekris lan, anvan l gen pou l parèt, legliz gen pou l anlve. Donk, m ankouraje w, ou menm ki kretyen, ou menm k ap sèvi Bondye, mache chemen w dwat. Si w poko sèvi Bondye oubyen si w legliz ou t ap pran plezi w, m ankouraje w, ranje pye w dwat, paske pa rete tan ankò. Paske Senyè Jezi di nou, se la ki ora des grincements de dents, paske lè legliz fin anlve, anpil moun pral kòmanse manje dan yo, y ap di gade yo te la, gade sa yo rate. Paske tout moun te panse, paske Jezi gen 2000 an depi l te di l ap retounen, l poko janm retounen, yo panse li ankò poko ap retounen. Ebyen, lè a l ap rive sou nou, tankou yon kout zeklè. Yan! Epi n ap rete konsa, nou wè nou rate, anpil nan nou ap rate. Ap rate syèl nou. Anpil pastè, anpil sèvitè ap rate moman sa. Anpil sèvitè ki panse se yon pati politik ki pral leve yo. Se yon pati politik y ap tann monte pou yo kapab fè mye. Se yon prezidan y ap tann. Se wa, se rèn y ap tann. Ebyen, pa gen anyen k ap vin pi bon. Tout bagay se pi mal, y ap vin pi mal. Menm jan avèk douleur de l'enfantement, jan Jezi te di l. Epi, legliz li gen pou l anlve. Donk, m ankouraje w, fè levanjil. Pa kite pye w deyò. Ok? E prezidan Trump, anpil kretyen, gen anpil ayisyen ki apiye ansanm avèk Trump, se paske gen ayisyen ki rayisab, ki pa kontan poutèt pwogram Biden nan, yo pa kontan wè lòt ayisyen ki vini k ap chèche lavi. Paske, men, gen anpil ayisyen tou ki vote Trump, se paske se kretyen yo ye, yo panse ke ajanda Trump lan, se ajanda Letènèl. E poutan se fo. Se pa vre ditou. E menm jan tou, ajanda ki nan men Kamala, se pa ajanda Letènèl li ye, se ajanda antekris ki nan men l. Paske l ap pouse, l ap pouse pou lanmò ti bebe, pou avòteman, l ap pouse pou lomoseksyalite, e ki se yon abominasyon selon la parole de Dieu. Donk, m pa ka kretyen pou m pral ankouraje w vote kòm demokrat, paske yo gon règleman nan men yo ki contre la parole de Dieu, e m pa ka kretyèn e ayisyèn pou m ankouraje w vote pou Trump, paske misye vyole pi gran kòmandman nan Bib lan. Pi gran kòmandman nan Bib lan, Trump vyole l, li di, paske te gon sèvitè nan Bib lan ki mande Jezi, ki pi gran kòmandman ki gen nan Bib lan? Ebyen, Jezi te di l, se renmen youn lòt. E lè w gade mesye an, li gen pwoblèm avèk tout kalte ras. Li gen pwoblèm a moun nwa, li gen pwoblèm a Meksiken, li gen pwoblèm avèk tout moun ki pa blan, li gen pwoblèm avèk yo. Li gen pwoblèm avèk moun ki pa gen gran mwayen nan men yo, li gen pwoblèm a malere, li gen pwoblèm avèk klas mwayèn. Misye pa vle wè moun, se pa yon moun ki renmen moun, li gen pwoblèm avèk fanm. Donk, misye gon pwoblèm, kòman nou pral di m konsa antanke kretyèn, o l ap pote labib. Ki bib? Ki bib li pral pote? Dayè, aktyèlman m ap pale ansanm avèk ou an, men on sèl relijyon mondyal lan, une religion mondiale gentan aktive deja. Men le pape gentan chanje 10 kòmandman l kareman, li chanje l, si w al li Laudato Si, w ap wè li chanje 10 kòmandman e l menm ajoute on 11èm kòmandman. E tout baze sou ekosistèm. Depi kilè ekosistèm te gen enpòtans nan lavi yon moun k ap viv, nan lavi yon kretyen? Pou ki rezon ou pral chanje la parole de Dieu, kote ke Jezi te di malè avèk moun ki retire, malè a moun ki mete. Dayè li rele tèt li reprezantan de Bondye sou latè. Donk fè atansyon avèk tan w ap viv lan, pou w kapab ouvè zye w byen, pou w wè nan ki tan w ap viv, e pou mache bak ou byen devan Kris la, paske nou pa rete tan ankò. Tan fini, tan fini. Moun ki panse ou pral Ayiti, lavi w pral mye, m ap di w, tan fini. Si w panse Ozetazini pral pi bon, ou panse lavi pral miyò, ou panse pral gen manje, ou panse nou pral gen grand pwisans Ayiti, tan fini, tan, oh my goodness, tan fini, ok? Si w vle konprann byen, ou pa pale kreyòl, m ta renmen w ouvè zòrèy ou pi byen. The time is up, the time is over. Pa gen tan ankò. Pa gen tan ankò. Li pa tan pou n ap fè tripotay, li pa tan pou nou yonn rayi lòt, li pa tan pou yonn ap kritike lòt, li pa tan pou pastè ap fè buzz sou lòt pastè, li pa tan pou w ap build empire, pou w ap ranmase lajan nan men kretyen, nan men malere pou granmèsi, li pa tan pou n ap pale de lajan, lajan sèlman, pale de lajan, men li tan pou n ap pale de levanjil de Kris. Li tan pou n ap pale kòman pou nou kapab mennen on vi de sentete. Li tan pou kapab repanti. Gen anpil pastè nan tan sa. Gen anpil pastè ki refize preche sou le livre Apocalypse. Anpil pastè refize preche sur le dernier temps, men ki sèlman fokis. Yo sèlman fokis, y ap montre w kòman pou w kapab alèz sou latè. Ebyen, lè move tan an rive, ebyen, ou pral gen difikilte nan men w. Ou pral gen difikilte pou obeyi, ou pral gen difikilte, e menm lè lanmò ta prezante, l ap difisil, paske ou tèlman vin atache ansanm avèk les biens de la terre. Ou tèlman atache avèk manje, ou pa menm ka fè yon demi journée de jeûne. Ou tèlman atache avèk lajan. Ou tèlman atache avèk finans, avèk byen de la terre. Ebyen, lè lè a rive pou soufri pou Kris, ou p ap kapab, paske ou atache avèk latè. Donk, lè lantekris di w men mak de la bête, w ap di manti, se pa mak de la bête, paske, toutotan mak de la bête, toutotan legliz ankò sou latè, mak de la bête p ap parèt. Ou panse Satan se enbesil li ye? Ou panse Satan e enbesil li ye? Ou panse mak de la bête pa gentan la deja? M fè yon foto pandan ke m al nan makèt, e sa te pase nan tèt mwen pandan m al achte yon de twa ti bagay nan Whole Food, epi m ap peye, epi sa te pase nan tèt mwen pou m te fè foto an, pou m te kapab montre nou. Pandan anpil moun ap di konsa, mak de la bête poko la, paske legliz poko anlve. Yo poko egzije w mak de la bête. Paske legliz poko anlve. Men mak de la bête gentan la deja, ok? Mak de la bête gentan la. Si mak de la bête pa t gentan la, pou ki rezon yo ta oblije gentan mete sistèm de pèyman mak de la bête nan makèt yo? Pou ki rezon yo ta gentan mete sistèm de pèyman? Kote ke ou kapab nèk deside peye a men w. Gen kote, aktyèlman la, ou ale, ou jwenn pou ale nan glasyè yo, se avèk fon pou bagay la li. Donk sa vle di se paske sistèm mak de la bête lan gentan enstale. Satan pa enbesil. Se nou menm ki lòm ki enbesil, se nou menm ki deside avegle, ki mache avèg. Men tout sa ki ekri nan Bib lan, tout sa Jezi te di, tout gen pou akonpli. Ok, tout gen pou akonpli. Nou rive nan lafen dè tan. Se devwa pa w antanke kretyen pou chèche konnen la parole de Dieu, pou chèche konnen sa k ap pase nan dènye tan an. Paske nou rive nan tan kote ke pastè yo p ap preche dènye tan. Pastè yo p ap preche lafen dè tan. Paske si y al preche w lafen dè tan, yo kounye a, yo pral di konsa, ebyen pastè, si se lafen dè tan, nou p ap bay ofrann ankò. Yo pè sa. Yo pa vle sa. Yo pa vle pou w al di yo sa. Donk yo p ap janm di w sa. Se sa k fè, lè piki sa a te rantre dènyèman, Yo anpil pastè ankouraje moun pran l, paske tout moun ap defann pòch yo. M ap di l trè klè, san filtè. Anpil nèg yo, se lajan pòch yo y ap defann, yo p ap travay pou Bondye. Gen ki te kòmanse byen, men yo pa fini byen. Gen ki te kòmanse a Bondye vre, men ki rete konsa k antre nan ajanda antekris lan. Ou menm, se kisa w deside fè? Ou deside swiv yo menm lè w wè sa? Èske w deside mache ansanm avèk yo? M ankouraje w, ouvè je w, wè kote w ye, sispann mache dèyè gon seri de òm de Dye ki te òm de Dye vre dan le tan. Gon seri de òm de Dye ki t ap sèvi Bondye vre dan le tan. Men avèk le tan, ki kòmanse wè lajan bèl, men ki pa swiv, ki pa kontinye a wout lan. Ok, ki pa kontinye nan wout lan. Si Bondye ouvri zye w, m ap ankouraje w nan dènye tan, fè yon lòt levanjil, fè yon lòt levanjil, paske tan an fini. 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 M ankouraje w, frè m ansanm avèk sè m. Se tout sa m t ap pataje ansanm avèk ou. Rete avèk lapè de Dye. Epi n a rankontre ankò yon lòt fwa pou yon lòt ti videyo. Pataje e Bondye beni nou.